kwè depi w renmen moun nan, w ap fè tout sakrifis pou w genyen l ankò. Nou pa fè twòp, nou pa pale twòp. Pitit, degaje w, mete fanm sou ou. Kite manje a sou dife a, wi. Ou wè tout ze sa n ap bouye pou. Ale non, ale, ale. M ale tande, n ap fin pale. Ale, fin fè manje a, tande. Ok. M konte sou ou, DJ. Wi, a. Mezanmi m wi. Dakò, cheri. Tchaw. Ti pale m te vin fè ansanm avè w la, Marco. Wi madanm, m ap tande w wi. Konsènan ou konnen tout sa mari m te di w avan n pati an, ke pou jere m nan kay lan byen, ou konprann, sa vle di ke m ta vle ke pou ta. Men poukisa w bezwen ap manyen m madanm? Men sa pa anyen menn, e pwoblèm sa wi. Dayè ou konn kijan mari, kijan de moun mari m ye byen pwòp, pa vre? M pa wè kot sa la m ap pale ansanm avè w la. Men sa pa pwoblèm. Sa vle di m pa ka manyen w? Non, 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 non. E pa di. Bon, jan m t ap tann moman sa a, epi pou w ap fè o moman pou nou toulède nan kay lan, menm jan mari m ale sòti la, li vwayaje. Sa pa anyen. An! Se konsa bagay la, ni Youvnika, ni Ti Reji yo gen tou nan manch. Hey! Ebyen cheri, yo toulède m pral fè yo mache SS la nan kay la la. Mwen k pou gouvène yo la. Oh oh! Oh! Men odyo a cheri, m ap sere. E konsa Ti Reji ap vin di w wi, li gen fanm pou l fè vi l, w ap gentan konnen. Men ok madam, m di w sa, kòm ou pa vle ba, m te m soti deyò a, dakò. Ki deyò ou prale la? Ki deyò ou prale an? M te jis chita la m fè yon ti repoze paske bagay epi ou, kisa w bezwen? Ou pa bezwen anyen, ou jis, paske m bezwen pou m pale, èske m pa pale avè w la? Men m eseye konprann ou, sa vle di m la pou ou. Se lè w bezwen yon bagay, tankou si ou bezwen fè yon netwayaj, ou ka di m fè l pou ou. Men mari m nan te di konsa, fòk ou pou ede m nan tout sans. E nan tout sans li te di m wi. Men e pa sa mesye a te di m. Ki sa l te di? Pa gen moun k ap gen madanm ni pou l mande yon lòt moun èd pou ede l nan tout sans. Mesye a te di m sa se nan fason pou m al achte pou ou, si gen yon bagay ou bezwen fè pou m fè pou ou. Epi si m bezwen pale avè w pou m pale ansanm avè w tou. Ah madanm, kite m ap deyò, m gen pwoblèm pou m panse bagay. Ki pwoblèm ou gen? Ki pwoblèm ou gen ankò la? Ou pa konnen m gen pwoblèm, m gen fanmi m Ayiti, bagay sa yo. Ebyen bon, ou pa vle rezoud, ou pa vle rezoud pwoblèm yo. Men kijan m te rezoud yo la? Bon, m ap pale avè w, ou pa vle yo. Men kisa pou m te bay? Dayè mesye a peye m chak mwa. Ah, madanm. Gen petèt se lè w pa vle rete. Ann monte nan chanm nan pou n al fè yon pale. Oh, kòman al nan chanm ou an madanm? Sa sa fè? E sa mwen. Men m pa konn abitye antre nan chanm ou. Ebyen yon jou pou sa wi. Ah, madanm, mwen pa. Yon jou pou sa. Ou wè petèt sa m te gentan di mesye m p ap ret la. E paske m pa t vle pwoblèm. Kisa m fè w? Si m bezwen pale ansanm avè w, m bezwen pale ansanm avè w. Men nou pale, nou ka pale. Bon, de kisa w vle pale avè m la? Ah, madanm, kite m tande. Sa k pase w la a? M pa renmen sa vre non. Kisa w pa renmen an? Sa m fè w la a? Kisa m fè w? Men poukisa w oblije jennen m bezwen monte nan chanm ou an? Se mezi la yo m konn rete aprè sa lè m gen dòmi mwen monte nan chanm mwen m al kouche m dòmi. M pa konn nan ki bò. Nou menm ayisyen nou pa renmen kòmsi lè moun ap byen byen viv ansanm avè nou. Kijan byen viv sa ye madanm? An gad kòman m ap akeyi w, m ap pran swen w, m ap pale ansanm avè w, tout sa ke w bezwen m al kot mari m pou ou, tout sa. Epi ou pa ka konprann sa? M p ap antre nan chanm ou. Bon pou jan m ap jere w, m ap pale ansanm avèk mari m pou ou, epi se konsa w ap reyaji? Epi w ap pale de fanmi w Ayiti, sesi sela, ou pa konnen si ou met tèt ansanm avè m, w ap rezoud, ou pa konn sa? Men madanm m ap travay. W ap travay kot kòb w ap touche la? Men se li yo peye m madanm. Ou pa, de kòb pa konn goumen. W ap touche nan men mari m mwen m ap ba w kòb sa pa anyen. Lè konsa pwoblèm ou ap rezoud pi rapid kot sa w pa konprann. Non Bondye ap ede m, m panse ke avèk sa yo ban m. Enben apa Bondye, enben se, enben èd sa, sa m ap ede w la la ki. Madanm eskize banm. M ap pale ansanm avè w tande Mako. M ap pale ansanm avè w pou w aksepte òf mwen. Sa sa fè w aksepte òf mwen? Antouka madanm mèsi paske w fè m òf la m pap ka asepte l ok mèsi. Sa k pase w la? Bon, gad yon istwa mezanmi. M pa t janm panse si Mako te egare nan eta sa. E konsa l te egare? On moun ap ede w, ou jwenn on moun ap ede w gade tout pwoblèm ou genyen. Kounya la w ap rale kò w pran bagay. Mwen m pa, m pa, m pa, m pa, mwen m poko wè stil de moun sa yo. Oh! E nan eta sa Mako ye? Bon, m wè gen yon aktivite lòt bò a, m pral kontinye mache, m pral gade, nou mèt ret la toujou. Ah ben, al enjoy ou non. Ah ok, n a rele m sou telefòn nan. Pa gen pwoblèm, n ap bay ti koze la. Ok, ok. Fèt atansyon. Jan m ap mache a, zye w se Manou sèlman w ap fikse. Kòman? Sa? M pa konprann. Mwen mache avèk ou kòman m pa m pa gen cham pou ou, mwen pa enterese w? Kisa ke ki nan Manou ke ki pa nan mwen? Ki pawòl w ap di konsa? Men si Manou se avèk ou li ye l ap mache, kòman? M pa konprann. Tout tan w ap gade l, m ap swiv ou. Ah, ou malad. Ou pa tande ou malad, ou malad, ou malad. Mwen sonje semèn pase ou fè diskisyon de sa w ap pale. M panse avanse la paske ou. Ou avanse pou ki bò? Kounya ou sou diskisyon ou pa gen plas avèk dèyè w, pa vre? Chita, se pou ou bezwen yon bon eksplikasyon nan men w. Semèn pase ou fè pale anpil pou bagay sa. Men, pou ki rezon tout bagay sa yo? Non, paske ou oblije reyaji konsa. Kidonk, jan nou ap byen relakse nou la, nan sou pak lan, n ap mache, kè nou kontan ansanm, toudenkou ou chanje karaktè, toudenkou ou bliye m, bliye si w te avèk mwen. Bon, m ap mache avèk ou, m bliye si m te avèk ou. Sa w ap di konsa? Konn bagay sa. Poukisa, poukisa zye w pa pa sòti sou, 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 sou Manou? Kisa w ap chache? Kisa w bezwen? Di m kisa w bezwen? E kisa l gen nan li mwen pa genyen? Kisa k enterese w? Kisa w vle? Kisa w deside? Mwen. Kite kay lan ba ou, ba ou kay la pou vin ansanm avèk li? E sa w vle fè? Si se sa, Non. Si ou santi se sa k ap pi bon pou ou, fè l ou fini. Paske m pa ka, m pa ka kwè yon bagay konsa. Paske ou fòl, ou pa konn sa w ap di an. Ou fòl anpil. Ou gon pwoblèm ou menm. Mwen sonje m te di w sa deja. Ti Reji m ap tann vini la. Bondye tou Youvenika pati, se yon bèl okazyon pou mwen pou m ka pale avèk Ti Reji jodi a pou m di l tout bagay. Wi, fòk m di l tout bagay jodi a, fòk m pale avèk Ti Reji. Kounye a la, m pa konn nan kilè l ap parèt la. Prale. Epi li konprann, li ka vin fè m fè bòn li la. Tout jounen, Denjel, vin fè sa, Denjel, vin sesi. M pa pran nan sèvis sa, cheri. Fòk yo, fòk Ti Reji konnen tout bagay jodi a. Fò m ba l verite. E li m ap tann vin la menm. Se yon bèl opòtinite, li soti pou m ka rankontre a Ti Reji pou l. Mwen menm, m pa pran sa pou ou cheri. M pa vin fè bòn ou la. Se vre, tandiske nèg la ete nèg pa m li te ye, monchè, se ta pou li. Ti Reji, Ti Reji, vin pale w. Sa w genyen? Ti Reji, vin pale w. Bon, m pa konprann ou. E pa travay w travay isi a? Kòman Ti Reji? M rele w w ap di se pa travay m ap travay. Madanm ou pa la, ou mèt vini. M pral fè nan chanm ou. Kisa? Vini. Se travay w vin travay. Vini Ti Reji non. Vini, antre. Madanm ou pa la. Travay w vin travay, se madanm ou ki la. Antre Ti Reji, antre, antre. Di m non. Sa pou w fè m rele m vin nan chanm mwen an? E se madanm mwen ki jwenn la? Paske m bezwen w Ti Reji. Se travay w vin travay lakay mwen. Ki travay m vin travay? Si w pa p travay, se pou w di m non w pa p travay pou m fè madanm mwen voye w ale pou m chèche yon lòt moun. Ou bliye mizè m pase avèk ou? Ki mizè? Depi lè w fin gen biznis la la, ou pa okipe m ankò non. Ou kite m wi Ti Reji. M te di w sa deja. Ke mwen pa t renmen w. M te jis bezwen sèvis ou. Ah bon? E konsa bagay la te la? Ebyen w ap toujou bezwen m wi si w ta wè sa. Tande, tande, m konn ede w anpil. E ou rann mwen anpil sèvis. Di m konbyen kòb pou m peye w pou tout sèvis ke w rann mwen. Ban m di w yon bagay. Pa gen pwoblèm pou m peye w. Ou panse valè mizè m pase avè w, ou t ap janm gen kòb pou peye m? Hein? Ou t ap janm gen kòb pou peye m, Ti Reji? Eseye konprann mwen. M gen moun pou m fè vi m deja, m di w sa deja. Ou gen moun pou fè vi w? Se travay ou vin travay la. Si ke w p ap travay, w ap di m sa, pou madanm nan voye w ale pou m chèche yon lòt moun pou w travay. Ou poko konprann sa. Imajine byen. Wè toutotan m nan kay sa a, fwaye w p ap janm fonksyone. Sa k fè l p ap fonksyone byen? Li p ap fonksyone byen. Mwen menm, mwen avèk mwen menm m p ap ka fonksyone. Enben, si l p ap ka fonksyone byen, mye vo ke w ale. M chèche lòt moun pou travay madanm mwen. M di w sa deja. Ti Reji, gen bagay ou pa konnen. Tande, gen bagay ou pa konnen. E w ap bezwen m. E m p ap bezwen konn anyen tou. W ap bezwen m, Paske m deja gen moun pou m fè vi m nan deja. Ou bezwen gen moun pou fè vi w? Tande, Denjel, ban m esplike w byen. Si ke w santi w pa alèz pou travay lakay mwen, mye vo ke m di w sa deja, ale, m ap chèche yon lòt moun pou travay madanm mwen. Pa enkyete w, tout sa w di m yo m pral fè yo. Wi. Aha. Ou genlè konn moun yo trè byen. Oh oh, lotrejou m te siprann moun sa yo t ap fè yon diskisyon. Ah pitit se pa de koze, yo pa konnen si m tande. Non. Yèswa m te pale a manman cheri, m koupe tout transfè. Yo pa konn kiyès ki Manou an non. Kè m fè m mal pou yo. Aha, on kote m ye pou kò m wi, n ap pale an. On kote m ye pou kò m. M kite yo lòt bò a. Pa enkyete w kòkòt. M gentan pale a manman m byen pwòp, m di manman m konsa pou l koupe tout transfè, pou l pa fè transfè sou non yo ankò. Epitou m pral mete dife nan fwaye sa. Yo pa konnen m cheri. Yo pa konnen. Yo pa gon ide de Manou. Ah, kè m fè m mal pou ti, pou dam nan ap vin di oh sesi sela. M ap tande pitit, kè m fè m mal pou li. Li pa konn Manou non cheri. E vre. Ou konn tande yo di lè yon manman gon sèl pitit li konn bon. Ou se yon pwoblèm. Lè w pa nan fè diskisyon pou kòb, ou fè diskisyon kounye a men pou Manou. Ou ka imajine w, nou sòti pou nou detann nou pase chak tan w ap di m pa vle sòti avè w m ap sòti avèk Manou. Men lè m chwazi sòti avè w pou nou detann men kounye a w ap fè diskisyon. Men finalman ma chérie, se k pran w. Tande, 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 tande. Si se sòti w ap sòti pou gache moman an la a, pito nou retounen lakay. Ann ale, ann ale, ann ale. Pito nou retounen lakay. Pase bagay sa yo m pap pran yo nan men w. Se sa m fè w konprann. Si yon moun sou pak lan ap swiv reyaksyon w, kisa y ap di? Ki reyaksyon m ap mache avèk ou? W ap mache avèk mwen? Alèz, m ap mache avèk ou. Epi ou pèdi nan yon lòt moun? Ki bò? Ou wè m pèdi nan li? E m pèdi nan li vin bò kote w? Se sou yon pak, depi moun nan lari, tout je m ap brake sou li. E ban m pale avè w men. E, tande, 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 tande. Sa mari m ap fè la? Tande, tande, tande. M pa viv pou moun, ou menm w ap viv pou moun. Men finalman, ki reyaksyon w menm? Sa w ap regle? Kisa w ap fè konsa? Yon timoun ki desann lakay ou sou responsabilite nou, epi w ap chwazi pou mete m anfas li, w ap di ke m ansanm avèk li? Mache m ap di w sa ankò, ou malad, tande. Mwen pa di ansanm avèk li, men reyaksyon yo mwen pa dakò yo. Sa k ap soti nan bouch ou, sa l ye? M pa konnen. Reyaksyon yo pa sou pa kontwole ou de lwen e de prè. M pa ka gade l. Ou pa dakò reyaksyon yo. M pa ka gade si gon bagay nan li ki pa fè byen pou m di Manou. Bon, m di, mwen pale avè w byen. Manou se kòmsi se yon pitit li ye pou nou. M ka di gon bagay nan li ki pa fè byen, dja pou l aranje l epi. Se demwazèl li ye, kontwòl sa pa pou ou, se kontwòl pa m li ye, ou pa ka kontwòl sa k nan li. Epi ou pa fè l paske ou pa pote atansyon avèk sa, epi ou pa fè l. Non, mwen konprann kounye a ou plis pote atansyon avèk li ke mwen. Wi Angel, Mye vo ke si w pa ka travay lakay mwen, w ale pou m chache yon lòt moun. E pa ou ki te mennen m la non. M ka eseye konprann se pa mwen ki te mennen w. M konnen se pa mwen ki te mennen w. Youneika e zanmi m li ye. Men imajine w byen. E mwen ki te mande l pou m vin la. Si w pral vin mete divizyon antre fwaye mwen menm avèk madanm mwen, imajine w byen, li pa fè m byen. Sa ban m di w, sa w ap di m nan pa enterese m. Si ke ou pa ka travay, sa w ap di m nan pa enterese m. Ou prale, m ap chache yon lòt moun pou travay lakay mwen. Sa w ap di m nan pa enterese m, oke. E jiska mentnan m pa gen pwoblèm pou tout sèvis ke w te rann mwen yo pou m peye w yo. Daprè ou panse fwaye sa pral mache? Toutotan m la l pap ka mache Ti Reji. Sou fyèl mwen ap pase. Wi ok Dingel, kòm ou di m konsa ke depi w nan fwaye a li pap ka mache byen, m pa gen pwoblèm. M pral di madanm mwen sa. Fin pale w di madanm mwen sa men m ap tou di l kiyès ou ye, ki jan de vagabon w ye, ban m di w bagay. Fin pale avè w, m pa gen pou di avè w. Ti Reji, e, w ap pran pòz ou gen moun pou fè moun la. Pitit ki nan vant Younika, ou panse e pou w li ye? Oh! An, ou sezi? Kòman ou ka esplike m sa? Kòman m ka esplike w sa? Se mwen menm wi Younika voye kot mari l la pou m al pale avèk li. Ah, m pap okipe w. Ou pap okipe m? M ki prèv yo wi Ti Reji. Mwen ki prèv yo Ti Reji. Ki prèv? Kot prèv yo? Bon, ban m pran, ban m fè w tande. Lè l t ap pale avè m nan, m anrejistre yo, oke? Ban m fè w tande. Ah, ou pa kwè m? Hum, ou gen fanm pou fè vi w? Men. Ou konnen vini ou vini a li vrèman bèl wi, m vrèman kontan cheri. Ou konnen sa, ou konnen se ti bebe. Ou konn sa bebe, kite m swiv ou. Ou konnen pitit ki nan vant mwen an pa piti. Li kare. Talè, pou kiyès li ti jan li? Ti jan li. Ou pa konnen, se yon patnè k t ap swiv la, se yon patnè cheri. Mwen konnen kote patnè a rete. Pa bezwen sezi. Kisa w vle fè? Men avan tou Angel, se fi w ye, se pa bay fanm a fanm n ap jere. Se yon bagay sekrè pou fè pou mwen. Ok, pa m pa mete tèt mwen. Se paske nan sa m ye a, ou te ka ladan tou cheri. E konsa tou m te kapab ede w. Men sa w ap fè pou mwen. M ap ba w adrès la pou w ale kote mesye a pou w pran nimewo telefòn li pou mwen, pou m ka pale ansanm avè l. Paske m pa santi m ap viv byen. Se avè l m santi m ka retounen viv pou m alèz baz. Ok, èske w konprann? Ok. Ou gen prèv?